Mennaj mwen? Yeah. Mwen. Yeah, Pierre Louis, ou menm ki konn, ok, Pierre Louis, ok, dakò, ou konn bo Pierre Louis, li bon pou ou. M ap di w non mennaj mwen. Depi w wè l gen yon. Yeah. Depi w wè l gen yon J nan non l, konnen mennaj mwen. Non mennaj mwen gen J. Depi l gen J? Non mennaj mwen gen P. J. Non, nou pa pale avè yon atis la, yon atis ayisyèn. Non, mennaj mwen. Yeah, Julie, atis ayisyèn, yeah. Non, mennaj mwen gen J. Oh, ok. N ap siveye anwo kòman ba si nou wè l. M ap ede siveye. Non mennaj mwen gen J, non mennaj mwen gen P. Ok. P A. M ap ede siveye. Non, mennaj mwen. Donk, ki di konsa, kilè gen L. Fanm Junior di konsa kilè nou pap kite mennaj ou a Julie. Èske w konn chante? Oh, oh. Mwen menm? Hein. Mwen menm? Yeah. Lè m ap ekri, pa tèlman pran lè konsa, kay, konsa. Yo. Yon ti chante mwen. M pa konn chante. Ok, m pral chante. Yon ti chante mwen. Yeah. So, piske manman m refize. Piske papa m refize. Nou pral, nou pral, nou pral dodo. Nou pral dodo anba bwa. Nou prale dodo toujou. Anba bwa. Kijan sa di? Yo. M ap chante, la koko chante bri sapat la? Chante non, chante. Ok. Nou prale dodo toujou, anba, anba pye mango, kote genyen zwezo, lanmou pa konn fè mango. Nan toujou, toujou, hold on. Nan renmen toujou gen sa, lanmou nou pa konn fè sa. Nou pral, nou pral, nou pral dodo, nou pral dodo anba bwa. Nou prale dodo toujou, anba, anba pye mango. Ok, m bon. Ok, m pral chante. Alright, babe. Jodi ki jou? Gon nèg ki rele Jay anba live la, li vin pale tenten. Jodi samdi. Non, jodi vandredi. Yeah, jodi vandredi. Se yon vandredi. Mwen fè yon live nan bò zòn 8 è 47. Mwen rele yon ti gason lèd. L ap viv Miami, Florida. Nen kraze tankou nen loray. Tèt li plat tankou tèt plastik. Li kòmanse ap chante, tout moun anba live yo kòmanse ri. Y ap di l sanble ak ex mwen Dawonn epi li pa twa ka nan vizaj Dawonn paske vizaj li fèt tankou aliminyòm. Yo, like, m pa, like, m pa Miami. M ap rap, man. M pa Miami non, like, Orlando m ye. Moun k ap joure anba live yo, stop, ok? M ap oblije bloke nou paske m pa fè lekòl joure la, mwen ap vin joure anba live la, n ap nève m. Eh, bebe, m te konn nou nan live la, wi, m ap rele yon lòt moun. Yes. Yes, al pran lòt moun, dekwa, yeah, ok, ok, moun ou pran, so, ok, fè l chante ankò, wi, menm jan avè m. Ou gen menm nen a Papi G. Ok kouz, ok kouz, ok kouz, ok. Ok, ban m rele kouz mwen. M rele kouz mwen ba live la pou ba nou yon ti plezi. Pou vin ba nou yon ti blag. Julie m pa gen perik nan tèt mwen. Met perik cheri. Talè m ap fè w ti nen pye. Tèt mwen twò lèd. Tande. Ou mèt fè mwen lòt moun lè m fini. Met mizik ou te mete a mwen. Met ba ou te mete a. La met perik, m ap rele talè la met perik. Non mennaj mwen rele kijan? Hey! Ban m fè yon ti danse. Barbie bezwen kisa? Ki nan mennaj mwen ye lè? Ki se sa? Timoun nou funny wi. Oi, Julie. Bonjour, bonsoir. Bonswa. Kòman w ye, Julie? Ki kote w branche live la? Depi Brezil. M ap teste son, m ap teste, talè Uche, m ap teste son. E, n ap salye tout moun Brooklyn. N ap salye tout moun New Jersey. E, n ap salye tout moun Chili. Animatè ap byen pase la, wi. N ap salye tout moun. Animatris la ap byen pase la. Kisa? Kite m anime non. Animatris la ap byen pase. Ban m anime, ban m anime. Oh, e pa yon bèl ti tonton. Kite m anime. E, m ap salye tout moun Giyàn yo, tout moun Site Solèy, tout moun Bèlè, tout moun Dèlma. M ap salye tout moun. M ap salye tout moun Nouyòk. Oh! Kisa moun bay se Ok, bonswa cheri. Bonswa Joe. Kòman w ye? M trè anfòm wi, e ou menm? M byen wi. Ki bò w branche live lan la? Depi Brezil. Oh! Jan w rèd la la Brezil? Anben Brezil la bon. Byen sûr ke wi. Monchè. Nan ki zòn Brezil ou ye la cheri? São Paulo. São Paulo. M gen mal Brezil la, mal São Paulo. M ap tann ou a de bwa ouvri. Èske w gen, konbyen tan w gen Brezil? M pral nan 3 zan la wi. Woy, pòtigè a bon sou w la. Èske w pale lang nan? Yes. E pa lang nou li ye, men nou pale l. Lang ou konnen nou pale, e kreyòl li ye. Byen sûr ke wi. Ou gen madanm lòt bò a? Byen sûr. Kot madanm ou? Mwen m al nan travay la kounya la m pral antre nan travay ankò. Kounya la tou m pral antre nan travay. Li ret lakay. Ah, ou pral nan travay, madanm ou lakay? Yes. Madanm ou ayisyèn oubyen Brezil? Yon ayisyèn. Hein? Yon ayisyèn. Yon ayisyèn. Byen sûr. Ah, poukisa w al travay nan nwit? Non, paske m renmen de nwi, m renmen travay nan nwit lan paske nan nwit lan, lè w al travay nan nwit lan, ou gen tout jou, tout jounen an nèt pou regle tout sa w gen pou regle nèt. Tout fanm ayisyèn renmen plumen devan jou. Oh, shit. Enben, a kilè m ap sot travay? 6 è m ap sot travay? Non, w ap sot travay, w ap fatige, w p ap ka bay anyen. Fatige. Se lè w dòmi, lè w leve demen maten bagay la rèd. Se lè sa l fonksyone. Genlè lè m fin pran bagay la, genlè e lè m fin pran bagay la m ap fatige. Non, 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 non. Tout fanm ayisyèn renmen lè mari yo leve le maten pou bagay la tou rèd, a tout dòmi ladan l pou annik pase bagay la yon bon Ebyen lè m sot travay li tou, li tou. La k pi bon. Non, ban m di w, isi yo fè 3 touno. Nan 3 touno an, gen youn ki antre 6 è pou 2 è, 2 è pou 10 è, 10 è pou 6 è di maten. Sa vle di la lè w sot travay, w ap benyen, ou bay madanm ou yon bagay. Menm, paske depi m soti travay la, li tou di l meni. Madam, mwen menm konsa. M ta renmen lè nou dòmi, santi bagay la dòmi nan do m. Apre sa, devan jou, m santi l ap fè kout tèt, kout tèt. Apre sa, pou nou fè nan maten. M gen jou fòga, lè m fòga, e lakay mwen m rete, m pa prèske sòti. Ah, pa konvenk mwen. Se pou jou samdi, jou dimanch. Non, e pa konvenk. Non, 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 non. E pa konvenk. Pa bat pou konvenk mwen. M al travay dimanch swa. M al travay dimanch swa. M fòga samdi maten. M pral antre nan travay nèt dimanch aswè. Sa vle di, konbyen fwa w fè nan semèn nan? Konbyen fwa m fè nan semèn nan? Depi m sot, depi bagay la rèd, mwen menm m vle fè bagay mwen menm. An sa vle di depi l rèd ou fè? Depi l rèd. Paske li pa janm refize m, depi l rèd li pran afè l. Le maten tou, l toujou, li pa janm refize w. Depi m sot travay, depi l rèd, m pran afè m mwen menm. M konprann. Ou pa janm twonpe l? Twonpe? Twonpe madanm ou. M pa twonpe l non. Ou pa janm kouche avèk yon fi? M pa twonpe l paske sa bagay lè m t Ayiti. Depi lè ou moute anlè ou pa janm fè sa? Non. Ou pa yon fanm ki renmen w? Oh, si se pou jwenn, mwen jwenn. Men li pa vle kite m sòti. Ah, li pa vle kite w ale. Li pa vle kite m sòti. Si m pral yon kote la, li vle pou l al avè m. Èske m ka di l non m pa pral avè l? Ok, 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 m konprann. Ay, depi lè w a madanm ou pa janm twonpe madanm? Non. Paske depi m pral sòti, depi m pral yon kote, sèlman lè m pral nan travay li pa vle. Li gentan konnen m pral nan travay, li konn a kilè m ap antre, a kilè m ap sot nan travay tou. Menm a lè pou m rive lakay tou, lakay mwen, li konnen a kilè pou m rive lakay mwen. Men sa k di w madanm ou e dòmi l ap dòmi nan moman an la? Oh, m pa bezwen konnen. Gon moun bò lakay ou ak sot rele m li di m men madanm ou fenk sòti. Oh, m pa bezwen konnen. Depi l te fin, depi m te fin kite l lakay lan, m pa bezwen konn kisa l ap regle lakay lan. Waw, oh, gen bo gason, gen bo gason. M lakay mwen, m de, m al travay, li konn sa m ap regle nan travay lan tou? Li konn sa m regle nan travay lan? Ou pa regle anyen nan travay la. Anyen ou pa regle. Non, li pa konnen. Li pa konn sa m ap regle. E idem tou m pa bezwen konn sa l ap regle. Byen ok. Ou pral rete kò, ou pral rete kò pou yon bagay? Hein? Moun ki bò an Ayiti? Kwadèboukè. Ok, ok, ok. An men m te kontan gen w nan live lan wi. Dakò Julie, di mwen menm tou. Bye bye chéri. Ciao. Ok. Bon gason, li pa bezwen konn sa madanm ni ap regle. Nou menm nou tèlman jalou. Depi nou kite fi a nan kay la, nou pa vle al wè vwazen an. Nou tou ap veye pou vwazen an pa vin salye moun. Nou tou gen pwoblèm sa. Nou pa kite moun anmize yo. Bay ti blag a vwazen yo. Konn vwazen yo. Pale ansanm a vwazen yo. Nèg sa pa bezwen konn sa madanm ni ap regle. Ou konprann? Yon bon nèg. Yo pa ban m opsyon pou m rele w non. Sòti nan live lan, re-antre. Voye request an mwen, m ap rele w. Suze ou prè? Ok Suze. Ok, m ap rele kouz mwen aktyèlman la. Hey, hey. Bonswa. M pa wè w non. Ki, m ap chache. Ok, ou wè kounye a? M poko.